pa konn ki eta sewolojik ou ye. Donk, ou pa oblije ale vrèman ale nan atwoupman al kole al kole. Non, yo pa fè menm anbyans yo ankò, donk chak moun gon bagay pou yo di. E mezi sa yo vrèman mwen di nou ankò pou yo aplike fòk se lapolis ki ede nou. E nou wè vrèman kijan nou gen yon polis, yon polis sou komin nan vrèman pa gen efektif, e gen yon ti lantè, gen yon ti, e moun yo, ou santi ke gen yon pasivite menm. Bon, èske se mwayen ki pa genyen vrèman? Men franchman mwen menm mwen pa retwouve mwen, m ka di sa, m santi m pa retwouve m, paske gen de mezi vrèman nou pa t vle rive vrèman nan mezi kote ke fòk ou fòse moun nan, fòk ou bouskile moun nan, fòk ou bourade li, m pa t vle rive nan mezi sa. Men gen de kote, lè bagay lan kòmanse mele la, donk nou oblije rantre ladan l, e pou rive ladan li, paske si moun yo pa vle pran l dous lan, pran l kalm lan, pale ansanm avèk moun nan, Yo pa vle kesyon kominikasyon. Donk kounye la nou oblije avanse nan lojik kote ke lapolis pou l ka ede nou nan travay lan. Mèsi majistra. E nou pa san savoir ke depi yon kote gen yo pale de lajan li bay anpil pwoblèm sitou e nan komin ke nou twouve nou la a. E yo ka tande meri a genyen 250 mil goud. Donk pou yo se yon volim lajan. Men talè, avan ke, avan mwen mwen poze kesyon sa, ki ekstrèmman enpòtan, m ta vle mande majistra a kòm se vre ke leta pote kontribisyon pa l a nivo de 250 mil goud, èske meri an satisfè de kontribisyon ke li gen, li jwenn de la pa de leta santral? E si non, ki nou ta espere, ki sa l ta ka ye, sa n ta ka espere, mande oudimwens de la pa de otorite santral yo? Bon, nòmalman, si nou pran 250 mil goud, non an anpil, 250 mil goud, sa sòn fò. Men, lè w gade lè nan konkrè an vre, nan reyalite an vrèman, 250.